Cheri, gade yon lanmou nan fon kè m. Hey! Kounya la, mesye, si m ta gen yon ti grenn nan men m la, mesye, m te di moun pa kriye pou moun ankò, an verite. Menm lè m genyen l, m ap toujou kriye. M ap toujou kriye pou li. Bonswa. Oh, bonswa, kòman w ye la? Wè, fòk. Oh, a pa m pa wè w menm nan kanton an, sa k pase? Mwen la, m poze, m poze, m pa fè bri. Bon, ou konnen, ou pa ka tèlman soti tou non, paske peyi pa bon, timoun pa dwe pran lari ap mache san. Ah, peyi pa bon non. Sa m gen pou m di w la la? E li menm pou m di w, paske m te gen pou m mande w li, e sèl ou m alèz avè konsa m ka mande l. Sa l ye la menm, pale avè mwen. Si yon timoun renmen yon granmoun, kòman li ka di l sa? Bon, si yon timoun renmen yon granmoun, ou dwe di l ou renmen li. Li te mèt pa amou tou renmen moun nan, w ap di l ou renmen l, men w konnen e timoun ou ye. M panse m ka di l, m ka di l sa nenpòt jan. Wi, ou ka di l sa. Ebyen ok, m ap tou di w sa. M ap tou di w sa. E ou m renmen an wi. Talè, ou serye? Wi, e ou m renmen an wi. An tout djèbèdè w t ap djèbèdè devan m nan la vire tounen an la, se mwen menm ou te renmen an? Wi, wi. M renmen w, m renmen w, m renmen w. Lè m gran m ap marye avè w. Talè. Ou fè m sezi, wè men mwen m pa ka di non. Mwen de ou pa ka di mwen, kòmsi ou tou reponn mwen, ou tou reponn mwen wi. An m tou reponn ou. Wi, wi. Ah bon? Enben, si w renmen m konsa, fò w fè yon ti bo mwen wi. Fò ti bo pou ou? Wi. Enben fèmen je w non, m ap fè ti bo pou ou. M ap fèmen je w. Wè li? Respekte, respekte granmoun.